yo. Frè Kolonb, bagay sa yo se pou moun yo fèt. Istwa machin. Bon, li t ap etone m si se t on Lamborghini. Li t ap etone m si w te fè diferans lan. Men Frè Kolonb, si w gon RAV4, Nenpòt bòs, nenpòt enjenyè, nenpòt on moun nòmal ka gon RAV4 tou Franco Love. Ou pa fè diferans. So, ou jis ap aji tankou on moun nòmal. Oubyen ou gen sa on moun nòmal dwe genyen. Ou pa oblije ap fè djòlè pou sa. W ap pale de machin, de viza, de eksetera. Woy. Bagay sa yo vrèman fè tèt mwen fè m mal. E sesi, Franco Love depi l pale, li pale de Jòf, Jòf ba l manje, Jòf ba l bwè, Jòf ba l dis, Jòf ba l dat. Franco Love, mwen menm avè w, nou vrèman pa menm atis, ma nègre. Franco Love, m ap ba w on sèl defi. W ap pral sou Instagram ou, w ap afiche 10 flyer on pwogram yo afiche w pou kont ou nan on pwogram. E sesi nan on pwogram serye. Pa al ba yo fè flyer a non. Dezyèm bagay Franco Love, w ap montre on kontra kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou ou. Kote on pwomotè te lonje pou pi piti 1000 dola ameriken pou l te di sa se pou Franco Love pou l jwe pou li. Bon, si Franco Love te gen tout talan m, si Franco Love te gen tout popilarite m te genyen, kounye a pou Franco Love ap di ke li manje nan rap pase m. Franco Love, nou tout on ekip pòv nou ye, men. Nou tout on ekip pòv nou ye, ma nègre. Premye ti machin m achte se on Celica, m pa menm kwè m te achte l 3000 dola ameriken menm. Nou tout e efò n ap fè Franco Love. M gon vye Suzuki. M nan on vye Suzuki la men. Ban m moutre w. M nan on vye Suzuki. Avan yè ki ban m on pàn, pàn kisa avan vye la ban m pàn, ma nègre. Nou tout e may n ap mete. Nou tout e fanm lòt bò. Nou tout se, nou tout se. Yo, bro, e Ayiti nou. M pa vle, m pa vle, m pa vle, m pa vle kòmsi fè twòp otopwoklamasyon oubyen pou m parèt ap pale twòp pou m pèdi imilite m pou on senp voryen oubyen on senp endividi ki sot kote l soti pou Franco Love anvan vil ap pale, ap pale de Jòf. Franco Love, mwen gen anpil respè pou ou depi lontan. Men pa pèdi l monchè. Antouka, sèl Ayiti ki ka pèmèt Franco Love pale anpil konsa. Pou Franco Love ap pale avè m, pou Franco Love ap oze konpare l avè m. Franco Love, enben si Franco Love ap di ke li manje pase m nan rap oubyen nan dis nan dat. Pou kòmanse, jiskaprezan, m se timoun lakay manman m. Sa vle di Franco Love, menm lè m pa t atis, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap gen pwoblèm sa w pran pou glwa la, sa k rele manje a. Menm lè m pa t atis. Franco Love, m fin lekòl depi 2010. Si m te chwazi, si peyi a te bon m t antre nan medsin, m t ap doktè, m t ap medsen, Franco, cheri. Wa ta pa anyen menm. Sa vle di, ann nou eseye kite atis la yon bò, epi pou n konpare moun nou ye a. Nan moun nou ye a, ni mwen ni ou pa sou menm longè dond. Kounye a ann pran pou atis. Franco Love. Franco cheri, m pral pèdi imilite m pou on segond. Ou pa anyen menm, Franco. Ou pa anyen. Ou pa anyen menm. Ou pa anyen, Franco Love. Menm.